Bonjou, bonswa tout moun. Kòm nou konnen l deja, non pa m se Carlos Charles. Jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou. Men avan tou, n ap di w mèsi spesyalman a ou menm ki te abòne avèk chanèl la. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl lan, aprè w fin gade videyo an, klike sou bouton abòne an. Sa ap pèmèt ou resevwa yon notifikasyon chak fwa nou pibliye yon nouvo videyo. Bonjou, bonswa tout moun, nan ribrik Top 10 pou jodi an, nou pote pou ou 10 atis ayisyen ki pi lèd nan etchenmay lan. Nou vle w konnen ke nou pa gen pwoblèm pèsonèl avèk okenn atis, nou fè l just pou n kapab fè w ri. San pèdi tan, ann ale pou nimewo 1 an. Jacques Roger Sylvain aka DJ Roger. Misye gon bèl lèd sou li, lè w ap gade misye, ou wè misye sanble avèk Sibòg. Ann ale pou nimewo 2 a. Gazman Pierre, misye fèt le 22 out, aka Gazman Couleur. Nèg sa, malgre yo ta pase yon fè a repase nan vizaj li, sanble vizaj misye pa janm ka pran fòm ni. Twazyèm atis ayisyen ki pi lèd nan etchenmay la, nou prale, se Davidson Frederick, aka Kowkow, nèg ki te vini avèk stil sentiwon nan tèt la. Nèg sa tèlman gon lèd sou li, figi misye vrèman chifonnen. E katriyèm atis ki pi lèd nan etchenmay lan, se Asensio Sévère, Frè Sévère, aka Oky James, nèg ki konn fè lestomak li danse a. Lè n ap gade ekspresyon vizaj misye, nenpòt timoun ki pa ta ka manje, paran l mèt voye chèche Frè Oky, depi l wè vizaj Frè Oky, timoun sa pa ka pa manje. Senkyèm atis nan etchenmay la ki lèd anpil, malgre misye nan fredi, m konnen lè moun nan fredi vizaj yo toujou on ti jan aranje, men malgre sa vizaj misye vin plis pi plise, misye vin pi lèd de jou an jou, ki se Fresnel Nèrèt aka Topi X, nou konnen ki se ex chantè Rock-Fam lame a. E sizyèm atis nou pote pou ou, se Waltz Lene, aka Wowo, batè djakout number one. Nèg sa, nou konnen l deja mezanmi. Nèg sa tèlman lèd, n ap gade misye, granmoun nan kòmanse avanse sou misye, e vizaj misye kòmanse bon plise a. Nèg sa pa gen bo gason pou yo ankò. E setyèm nèg nou vin avèk li pou ou jodi an, ki lèd anpil, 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 se ansyen koyekipye li, Hervé Anténor, ki se aka Shabba, ki vin kreye pwòp gwoup pa l kounye a ke nou konnen l deja. Misye gon bèl lèd sou li, monchè, se bagay terib, terib, terib. E uityèm nèg nou pote pou ou jodi an, tout moun konnen l deja, ki se Jean Philippe Fanfan, aka Pastè Blaze. Nèg sa, lè w ap gade detounan nèg sa, nen nèg sa, sanble se yon gwo vonvon yo. E lè w ap gade, misye mèt mete makiyaj, tout makiyaj ki egziste, vizaj misye p ap janm ka refè, paske nèg sa tèlman lèd li kite lèd dèyè. E nevyèm moun e atis nou pote pou ou jodi an, ki se Edner Junior, ki se aka Breaks. Misye fèt le 3 septanm 1986, nèg ki vini sa avèk chat a. Nou konnen deja ki se chantè Barikad Crew, bouch misye kwochi, e lè w ap gade misye, misye gon bèl lèd nan dèryè li. E dizyèm nèg nou vini ansanm avèk li pou ou jodi an, se Elize Senora. Misye manke gwo non fi, ki se aka Blaze Squad. Misye fèt 5 novanm 1983, tout moun konnen misye se yon nèg ki fò anpil, anpil, anpil. An palan de talan, y a pas sòti de la, nou pa gen dout sou sa. Men an se ki a trè a bo gason, monchè, misye se youn nan nèg ki lèd anpil, anpil, anpil. Se te yon plezi pou n te ansanm avèk ou jodi an pou n te pote top 10 atis sa yo ki pi lèd nan etchenmay la. Donk, semèn k ap vini, n ap pote yon lòt top 10 pou ou. N espere ke ou te vrèman edifye nan videyo an. Pa bliye pou pataje l ansanm avèk zanmi w. Si w te renmen videyo a, kite yon like pou nou, abòne avèk chanèl la, epi peze ti klòch la, de manyè aske w kapab toujou rete update chak fwa nou pibliye yon nouvo videyo.